Repa Espirityèl. Emisyon Repa Espirityèl. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri. Gwo mirak ou te fè nan dezè a. Chers amis dans le Seigneur, fidèles serviteurs, nou salye nou à la gloire de Dieu. Nou remèsye le Seigneur pou opòtinite ke li akòde nou, li pèmèt nou kapab prezan pou prezante w emisyon sila ki se emisyon Repa espirityèl pou yon repa solanèl. Pa bliye ke ou branche sou chanèl YouTube nou avèk paj Facebook nou se Radio News Stereo TV. Nou di ou byenveni, shalom, shalom. Zanmi oditè, zanmi oditris, maten an nou prezan lakay Bondye pou nou remèsye li pou byenfè li. Pou nou remèsye l pou padon peche nou yo, pou nou remèt li tout bagay ba li, paske se sèlman Bondye nou ka remèt koz nou yo. Nou mande w va prepare lespri w, motive panse w yo pou nou ale kote Bondye. Paske se sèlman Bondye ki ka ba nou le sali etènèl. Nou remèsye chak pastè, nou remèsye chak lidè, chak minis de Dye, nou remèsye chak sèvant de priyè, chak sèvitè ki dakò bay tèt yo lòd e privilèj pou yo rete lakay Bondye. Nou remèsye w pou sa. Deja, ankò yon fwa byenveni. Non pa nou se frè ou e Aurora Marquez. N ap mande w, ou va toujou kenbe nou dan lapriyè, pandan nou menm n ap toujou sere w dan lapriyè. Paske lapriyè brize tout chèn. Lapriyè kraze konplo. Lapriyè fè tout vye fòs fè nwa disparèt. Lapriyè fè tout vye fòs demonyak disparèt. E avèk lapriyè, gen anpil gwo bagay Dye ka fè. Zanmi fidèl, zanmi emisyon sa a, nou remèsye w ankò yon fwa. Shalom, shalom. Gen yon sitasyon oubyen yon demonstrasyon ke Dye te bay avèk disip yo. Dans le livre Matthieu chapitre 24, kote ke disip yo t ap kesyone Jezi, yo t ap di, Mèt, di nou non, kilè tout bagay sa yo va fini? Kilè twòn ou an ap etabli? Kilè nou va konnen ou menm, paske w te anonse nou gen pou ale, ou va retounen vin chèche nou? Di nou non, Mèt, kilè jou sa va rive? Ebyen, se konsa Jezikri ta pral drese yon parabòl, epi li ta pral fè yon demonstrasyon ki te vrèman enpòtan pou nou lè kretyen, pou nou kapab mete an aplikasyon, e se menm parabòl sa a ki va fè nou wout la. E li te di avèk disip yo, Men sa m ap di nou, e sa m ap di nou la a se verite wi. Pran san nou tande sa. Lè moman yo va rive, nou va tande gen divizyon pa tou lemonn. Nou va tande gen gè, nou va tande gen famin, nou va tande epidemi, nou va tande yon nasyon va leve kont yon nasyon. Non papa va leve kont pwòp pitit li, ensidèm pou yon manman. Ebyen, lè tout moman twoub sa yo, moman boulvès sa yo va rive, nou va konnen se moman sa yo ke m va vini pou m etabli wayòm nou. Ebyen, kisa m vle di w pa la? Moman sa a, se yon moman kòk chante. Menm jan pastè Robert t ap fè ansèyman sa a nan legliz dojodwi, e se kòk chante. Sa vle di nou a la dènyè vèy. Se moman sa a nou nan fen dispansasyon, paske lè dispansasyon pral pran fen, nou a la sizyèm twonpèt. Lè sizyèm twonpèt la pral pran fen, setyèm twonpèt la pral avanse, ebyen se la ke nou va konnen nou nan dispansasyon final. Sa vle di kwa? Sa vle di sizyèm dispansasyon an, li prèske pran fen. Alò, sèt kleo sa, se li menm ki pral bay nou nesans, imedyatman li pran fen, ebyen vwala, c'est le retour de notre Sauveur Jésus-Christ. Gen yon bagay ke m vle fè w konprann. E sa m ap fè w konprann nan la, se yon bagay ki trè enpòtan. Nan lè dispansasyon sa yo pral pran fen, e pa gen twò diferans non. Alò, e lemond pale de yon twazyèm gè mondyal, asireman ke e twazyèm gè mondyal sa a, li pa lwen, se pou le retour de notre Sauveur Jésus-Christ. Pou jan n wè lemond ap boulvèse la, èske nou pa alavèy yon twazyèm gè mondyal? Men nou lè kretyen, nou bezwen prepare, motive lespri nou, panse nou. E menm jan pawòl la pral di, se pou nou rechercher la paix avec tous et la sanctification. San sa yo, pèsonn p ap kapab retwouve Senyè a. Zanmi fidèl, chèche lapè. Lapè nan fwaye, lapè nan fanmi, e se konsa w va retwouve la gloire de Dieu. Bese tèt ou pou yon kout priyè. Éternel, agréable Père céleste, en Jésus-Christ, Papa nou ki byen wo plase. Nou remèsye w d'une façon très spéciale. Nou remèt lavi nou ba ou, Bondye, antanke yon pov pechè pèdi ki egare, ki sou wout lan, ki bezwen fòs ou e asirans prezans ou. Pè Wa de glwa, men nou remèt chak zanmi oditè, chak zanmi oditris ki devan ou, o, a midi sa, ki ap lamante nan pye w. N ap mande w tanpri, Pè Selès, ou va voye zye w sou yo. Ou va fè yo santi ke lavi Zoe va soufle sou yo. Ou va fè yo santi ke lavi Jezi Kris te bay avèk nou lè kretyen, e li toujou la, se chèche pou n chèche l. Menm jan w mande pou nou rechèche lapè e la sanktifikasyon an, ou pa mande nou dabò pou nou rechèche la sanktifikasyon. Ou mande nou lapè dabò. E se lapè sa a ke nou menm nou va mete an pèspektiv la, nou va mete l, o, a la rigè pou nou ka retwouve lavi etènèl. E se konsa, Senyè Dye, nou va soutni lèjan, o Dye, ki nan klas defavorize yo. Nou va soutni sila ki sou kabann lopital yo, sila, o Dye, ki anprizone yo, sila k ap pase de moman difisil. Nou va soutni yo, e konsa, nou va retwouve la glwa e la splandè. Pè Wa de glwa, nou remèt sila, o Dye, ki an koma nan minit sa a, sila kote ke pandemi an frape fò. O Dye, genyen ki gen pwòch paran yo ki ale deja, e gen pwòch paran yo k ap soufri, Senyè, jiska sèt prezant minit, Bondye, avèk moman pandemi sa a. Men n ap mande w tanpri, Pè Selès, ou va soufle sou yo. Jete rega w sou yo, Bondye, nou remèt fanmi mwen nan men w, Bondye. N ap mande w tanpri, ou va sele yo a pwisans pouvwa Sentespri w. Nou remèt, Etènèl notre Dieu, e se fwaye ke w ban m dirije, Bondye. Nou remèt, o Dye Toupwisan, e tout fanmi mwen ba ou. Nou remèt chak fanmi ki dakò bay tèt yo lòd pou yo soutni nan travay sa a. N ap mande w tanpri, Pè Selès, ou va jete rega w sou nou. Pè, nou konte sou ou, lavi nou nan men w. E tout sa n pa di, Bondye, ou va di l pou nou. Se pou non w beni chak kote n va pase, nou va chante yon kantik pou ou. Nou va fè lwanj ou yon kote ki apa, e n ava di, wi, ou se Bondye. Ou se Bondye k ap renye sou nou. Ou se Bondye ki fè nou pa de prezans ou. E ou se Bondye k ap toujou renye nan lavi nou. Pè Wa de glwa, mèsi pou tout bagay. Ankò yon fwa, nou remèt lavi nou, vi nou nan men w. Fè sa w vle ak li. Se priyè, o Dye, nous t'adressons au nom de ton Fils, Jésus-Christ, qui a été crucifié à la croix, qui a régné aux siècles sans fin. Amen. M panse nou tout t ap priye ak nou. M swete ke Bondye va beni nou. Qu'il en soit ainsi pour vous. Que le Seigneur te bénisse. Émission Repas spirituel pou yon repa solanèl. Vous écoutez émission Repas spirituel. Nan fon labou mwen te ye, peche te fè m egare, san espwa m t ap mache. Oh, nan zye m te gen yon gwo vwal, dyab te trete m tankou chwal, gras ak Jezi m libere. M glorifye, m glorifye, m glorifye non ou. M glorifye, m glorifye, m glorifye non ou, Senyè mwen. Men lè m rankontre Jezi, traka mizè m yo fini, mwen jwenn lapè ki san pri. Li ban m lavi etènèl, fas a fas mwen pral wè l, s on bagay ki reyèl. Oh, oh, oh. M glorifye, m glorifye, m glorifye non ou. M glorifye, m glorifye, m glorifye non ou, Senyè mwen. Li chire kondanasyon an. Kounye a, li lave m, libere m. M glorifye, m glorifye, m glorifye non ou. M glorifye, m glorifye, m glorifye.